M ap pwofite voye yon apèl ak tout aktè ki nan sistèm jidisyè ayisyen an pou m eksplike yo, lè yo kanpe travay, se malere yo nou fè soufri plis. Mwen envite nou rezoud pwoblèm yo nan dyalòg. Paske pi bon mwayen, pi bon mannyè pou nou rezoud pwoblèm, se lè nou yonn, nou chita pale ak lòt. Epi, m pwofite okazyon sa a tou pou m di yo, si yo chwazi lajistis, se pou yo kanpe lwen politik. Paske se pou sa, konstitisyon an li klè. Dayè li di l, 3 pouvwa yo, yo endepandan. Pouvwa egzekitif, pouvwa jidisyè e pouvwa lejislatif. Sa vle di, yon moun k ap travay nan pouvwa jidisyè, sa vle di nan sistèm jidisyè a, ki vle fè politik, yon moun k ap travay nan sistèm jidisyè la, ki vle pratike metye avoka, yon sèl chwa w gen. Yon grenn. Ou kite sa, sa vle di ou demisyone. Apre sa, si w vle vin majistra, kazèk, depite, senatè, prezidan, w al fè kanpay. Li senp. Li pa konplike. Men se nou menm ki konplike l, paske nou wè sa k ap pase kounye a. Ou p ap kapab jij epi lè w fini pou prezidan de la repiblik alafwa. Si w jij, se jij ou ye. Menm jan mwen menm m p ap ka prezidan pou m vin jij alafwa. M p ap ka jij nan kou kasasyon epi pou m prezidan. Enben se menm jan. Ou pa ka jij epi pou vin prezidan alafwa. Sa vle di la gon ti pwoblèm teknik. Epi tou, ou p ap ka jij pou vin avoka tou. Si w se avoka, ou la pou plede kòz jistisyab yo. E si w se jij, ou la pou jije. Sa vle di, se swa ou libere oubyen ou kondane. Se yonn ou lòt. Nou pa ka fè tou de alafwa. M pwofite okazyon an pou m di frè m, sè m yo ki nan pouvwa jidisyè la pou yo konnen jodi a fò yo reveye yo, pou yo konnen zafè pouvwa egzekitif la, zafè politik pa zafè pa yo. Yo pa la pou pale nan zafè politik, yo la pou pale nan zafè lajistis. Menm jan nou menm tou, nan pouvwa egzekitif la tou, lalwa bay ki moun nan pouvwa egzekitif la ki pou jwe lyen, ki pou jwe wòl lyezon ak pouvwa jidisyè la. Se minis jistis la. E se pou sa, tout sa nan nivo pouvwa egzekitif nou menm, nou gen pou wè ak jistis la, se atravè ministè jistis ke nou fè l. E se menm jan tou, lajistis li menm, li gen pou l pase tou pa ministè jistis, tout sa ki gen pou nou fè, epi pou nou travay ansanm, tankou de pouvwa, pou nou rann peyi a vivab. Sa vle di, pou nou bay jistis a moun ki merite jistis, paske san jistis, pa gen demokrasi, san jistis, pa gen devlopman, san jistis, pa gen kwasans ekonomik, san jistis, pa gen peyi tou kou. Depi pa gen jistis, se kawo, se briganday, se tèt chaje.